ap salye tout moun, tout moun k ap swiv chanèl YouTube lan. Jodi an, se yon plèzi pou mwen pou mwen prezante nou yon tutoriel sou Adobe Premiere Pro CC 2018. E le pli souvan, yon pil moun konn ap gade yon sèn, yo wè de moun, e de menm moun nan, swa youn ap pale ak lòt, oubyen youn ap goumen ak lòt. Bon, moun nan konnen panse ke se yon travay ki vrèman konplike. E jounen jodi an m pral montre nou kòman nou ka fè sa. Se yon travay trè trè senp. Mwen ankouraje nou pou nou abòne chanèl la, rezon, abòne, like, pataje, paske chak jou mwen gen kòm devwa pou mwen prezante de tutoriel pou nou. Swa sou Adobe Premiere Pro oubyen Adobe After Effects. E sa ka pran twòp travay. Se sa li ye la. Yeah. Montaj sa, se yon montaj ki trè senp li ye, e ni sou Adobe After Effects, ni sou Adobe Premiere Pro. E si gen kèk bagay ou pa konprann de videyo a, pa ezite poze kesyon. Bon, e jounen jodi an mwen salye nou ankò. E se yon plèzi pou mwen pou mwen tounen avèk nou sou tutoriel Adobe Premiere Pro CC 2018. Nòmalman, e premye tutoriel mwen te prezante nou, se te sou sistèm klonaj, kòman nou ka klone nan Adobe Premiere Pro CC 2018. E mwen retounen nan menm nan ankò. Youn nan rezon, e dabò, avan mwen esplike nou rezon, m ap remèsye tout moun ki abòne chanèl la, tout moun k ap swiv, tout moun ki kite yon like, tout moun ki kite yon kòmantè, di sa yo santi. E se toujou yon plèzi pou mwen, pou mwen travay yon fason ke n ap renmen, menm lè ke nou p ap ka satisfè tout moun alafwa. Bon, pou m ale pi devan, e mwen te jwenn kèk repwòch sou premye tutoriel lan, se te klonaj la. Ki repwòch li te ye? Pwogram Adobe Premiere Pro CC 2018 mwen te fè videyo a, li te an anglè. Gen kèk outi ki te pote ti difikilte. E answit, mwen te manke fè efè zoom nan parèt pou yo wè ki outi mwen itilize vrèman pou mwen fè klonaj la. Bon, malgre videyo a se yon videyo ki, se youn nan videyo ki t ap mennen plis sou chanèl la, mwen te gentan gen anpil like ladan l, mwen oblije siprime l jis pou m voye yon videyo ke n ap renmen. E nòmalman, e pou nou kòmanse kounye a, n ap wè la mwen gen de imaj diferan. Mwen panse ke n ap byen sezi eksplikasyon an. Premye imaj sa, mwen parèt kanpe nan videyo a. Pou avanse sou dezyèm imaj lan, dezyèm imaj lan, mwen parèt chita. Nòmalman, pou mwen fè klòn nan, se premye imaj lan, se imaj mwen pral koupe a, m ap travèse l sou premye a. Epi answit, mwen pral itilize, m ap klike sou li, paske se li menm mwen pral koupe, mwen pral itilize opsyon defè. Lè m rive nan opsyon defè, mwen prale, m ap kwoche flèch ki nan opasite a, jis pou m ka jwenn outi sa ki rele trase Bezier libre. M ap klike sou li, m ap koupe foto avèk atansyon. M ap koupe l yon fason pou li koupe dwat. Sa va vin kreye yon mas. Mas lan prale bouche yon bò imaj lan e dezyèm nan ap parèt klè. Imedyatman mwen fin koupe l, dezyèm imaj lan parèt. Nòmalman, mwen ka di travay la pako fini. Youn nan rezon k fè travay la pako fini, si ke pa egzanp mwen klike, si ke pa egzanp mwen ta ba li yon zoom, Si zye nou bon, nou ka wè kote imaj la koupe a. Mwen pral itilize yon seri de outi k ap ban m travay la nèt jan ke nou dwe wè l. Nòmalman, pou sa fèt, m ap klike sou imaj mwen te koupe a. Mwen prale nan trase, mwen prale nan contour progressif du masque. M ap ogmante l. M ap ogmante l jiska 30, 33, 40, depan videyo a. Imedyatman mwen ogmante l, enpe nan tras sa yo kòmanse parèt. Mwen prale nan expansion de masse, mwen ogmante l toujou. Nòmalman la, travay mwen konplè. Si m ap ba nou zoom, mwen te di nou deja, se pa yon travay ki konplike. La nou ka wè pa gen okenn defo ladan l. M ap eseye play li pou m wè si travay la bon. An nou kòmanse. Play.